Fanatik bèl pwodui yo, kòman nou ye? Nou anfòm? E mezanmi, m te toujou di nou, kòm m te gentan di nou sa, e videyo a kòmanse la a, kote m pral travay yon postè la pou ou, e kòman ou ka aprann travay yon postè nan Adobe, Adobe Photoshop PS, PS. E Adobe PS. Bon, nou pa fè anpil pale anpil. Nou pral monte, nou te gentan gen pwogram nan ouvè. Just ouvè l. Pral prepare gwosè m ap fè foto an. Si n ap swiv byen. Mezanmi pa bliye, pou m ka kontinye toujou fè plis bagay toujou, fò n ban m, fò n pataje. Epi, pataje mezanmi, abòne. Konprann? Abòne paj lan, bay like, kòmante, di sa n bezwen tou. Nou dakò? E bèl pwodui k avè nou la. Bon, m pral kòmanse la. Pwogram m itilize a, li an espanyòl. Li an espanyòl, si n ap gade la, kote k make achiv ou archivo, m peze nuevo. Paske l an espanyòl, nuevo. Imedyatman m poze nuevo a, kounye a l pral mande, yo pral di m ki mezi m ap bezwen e foto m ap fè a. Men poutèt se yon foto m ap bezwen 7 pa 7, m ap annik kite l 7 pa 7. Men si m t ap bezwen l yon mezi pa egzanp, la se lajè, m t ap mete, sa pral depan mezi m t ap bezwen lan, m t ap mete nan mezi m t ap bezwen lan, m te ka mete l 5 pa wotè ki se altura, m t ap mete 8, 6, sa pral depan, poutèt m bezwen 7 pa 7, m kite l la, epi m mete l mezi a an pous. Men si m vle tou, m te ka peze l la, m t ap mete l piksèl, m te ka mete l an pous, m te ka mete santimèt, milimèt, konprann, pwen, etsetera. Men poutèt se an pous m bezwen, m kite l an pous. Si a tout bagay sa yo nòmal, epi m peze la ki se ok. Imedyatman m peze ok. M tann li, m tann li bagay, konprann. La, li ban m mezi an la. La e la m pral travay foto. Ok. Ebyen kounye a, ya nou pral rive nan etap ke foto m ap gen bezwen pou li an. Si m ap bezwen foto a nan fon blan an konsa, jan li ye a, m t ap fè l la. Men poutèt, bon, foto m pral fè a, e mwen menm k ap fè l menm, m pa chwazi ki fon m ap fè l. Men sa ka rive m ka chwazi, m ka chwazi chanje fon an. Lè m fè plezi, men m pral travay li nan lòt fason, ou konprann? Men la a, si pa egzanp m ap chanje fon an, sa ka rive la a, m chanje koulè sa a. E si m vle tou, m ka chanje l, e m ka al desann yon lòt fon sou Google. Egzanp, m ka peze la sou Google. M ka minimize sa tou. Minimize, ban m yon segonn. M fè twòp bagay an kou, paske konpitè an ti jan ansyen. Ok. M ka minimize Photoshop la. Non, kòm m pa travay sou Google Chrome la, m travay sou Opera Mini an, m peze Opera Mini, e m just mete la foto, epi yo ap make Google Image, epi m ka mete fondo, oubyen m ka mete fon tou, an franse sa va depan, men poutèt se espanyòl, m mete fondo, fondo, pa wè l, m mete fondo. M ap mete fondo, m ka mete koulè m vle, e konsa tou m ka mete fondo para foto oubyen fon pou foto, para foto, fon pou foto pwofesyonèl. Ou wè? Epi bon, m mete la, la, e yo ban m fon ke si m ta bezwen, pa egzanp, m ta bezwen itilize kenpòt fon la, nenpòt fon si m ta bezwen itilize, m just pran. Men poutèt fon an m pral kreye l mwen menm menm. E m pral kreye yon fon, m pral fè yon lòt bagay nan foto an. M pral fè yon lòt bagay ak foto a. Tankou la, si m t ap bezwen fon, m t ap annik pran yon fon. Konprann? M t ap annik pran yon fon. M t ap annik chwazi yonn. M pran yonn. Men m pa bezwen l. E m pa menm bezwen pou sa. Paske m pral kreye l. Konprann? M te ka kreye yon fon, yon fon, epi m met foto a ladan l. Men se pa sa. Se jis pou m ban nou ide a. Nou dakò? E m tounen sou pwogram nan ankò. Kounye a la, m pral moute foto m ap gen bezwen pou li an. Konprann? M pral moute foto m ap gen bezwen pou li an. E foto m ap gen bezwen pou li an, m te gentan gen la, m te desann li sou WhatsApp, men dèfwa lè m desann li sou WhatsApp, yo pa ban m pase, e dèfwa tou yo ban m pase. M pral swiv pou m wè, sinon fò m ta konvèti foto a. Konprann? La e foto a sa, m just rale l, e m mete l sou li. Konprann? La, yo pa ban m pase, m te gentan di nou sa, paske se sou WhatsApp mwen pran l, m pral eseye ankò pou m wè. Se sou WhatsApp mwen pran l, yo pa ban m pase, sa e foto a sa, m just bay yon klik sou li, m kenbe foto a, konprann? Kenbe l epi m mennen l, m mennen l kote m vle, m desann li anba, epi m lage l sou li, sou pwogram nan. Men la ou di m, m p ap ka pase. Pou ki rezon? Trè senp. Kounye a sa m pral fè la mwen menm, m pral konvèti foto a. Jis pou m ka fonksyone. Petèt m te telechaje foto an sou WhatsApp web. Men m pral konvèti foto an. Men m gon pwogram pou sa. E pwogram nan te la wi. Pwogram nan mezanmi pasyans. Paske videyo sa m ap fè l jis li fini nèt. Ak tout longè l. Tout mezi l. Eskize m nan mezanmi n ap pran ti tan. E m gon pwogram pou sa wi, jis pou m konvèti foto an, estetik pou mwen. Chanje kote m mete l non. Se yon ti pwogram. Men, lè al ouvè, m ap jwenn li. Ok. La m pral konvèti foto an, m ap chache imaj, mete imaj. Pa kalite m ap bezwen, PNG, videyo an. Super, se jis pou l pa twò long, pou l pa dekouraje. La mande pou m foto an. Men, m ap annik pran l, m al rale, m al pran l kote m te gen nan. Pwogram nan, m pwogram nan pou konvèti foto an, minimize sa. Kote m mete l. Ah, men li, ok, li aksepte. Pwogram ou an, sèlman gen men konvèti. Ya, foto a gentan konvèti. E minimize sa. Bezwen, men foto a, si n ap gade la, n ap wè l. Ok, sa se foto a sa. Foto sa m pral gade la, gentan konvèti. Ok, la m pral konvèti foto a, mete sou ekran nan, mete imaj. Ki kalite m ap bezwen? La, PNG, m wè l. La gentan sou pwogram nan. Epi se sa m ap bezwen foto an. Ok, la yo mande pou m fè la, jan sa m ap pran an, m al rale, m al pran kote m te gen nan. Pwal, epi m lage l fa. Foto sa, minimize sa pou m te voye pou nou ba li, li gentan, m gentan retouche l ak telefòn li. Aksepte, l pral chanje fon an, epi m pral mete fon ti konvèti, epi mete Ya, foto a gentan konvèti. E minimize sa. M pral chanje sa k rele fon an. M pral chanje fon an avèk yon pati nan pwogram nan ki rele Herramienta Barrita Mágica. Nou peze. Pa bliye m di nou pwogram nan an espanyòl li ye. La lè fè sa, se jis pou m ka seleksyone, li moute sou li. Si n ap gade si m peze la, nou wè jan e.